atis, gon jan yo negosye. Paske, ban m di w, si nèg baz Pilat vle, yo ka bloke Foucha paske yo gen kontwòl anlè a. Tout majorite kote pou Ti Lapli pase ak kidnaping yo, se sou anlè. Sa vle di ke se travèse Foucha, Premyè avni, Dezyèm avni, travèse Bolòs, etsetera. Si baz Pilat vle l ka kontwole sa a. Poukisa maten, midi, swa nèg yo ap kidnape moun, pase monte avè yo, san pwoblèm? Nou konplis. De misye, depi maten, nan telefòn sa mwen rete. Depi lè yo arete ti Eze a. Chèf operasyon 6 mwa. Donk, m ap gade misye, m ap gade kisa l ap fè, sa l ap di. E kòm ta sanble zanmi dcpj a Leconte, misye pa fin twò twò lach. M ap swiv misye toujou. Men yè la a, nèg fè tout tantativ pou yo libere Ezekyèl. Se pa pou san rezon w wè m te fin cho ap mande alo lapolis, kominika sèvis près lapolis la, ban m foto Ezekyèl. Paske si e te yon ti kokorat nan lari m t ap gentan lage imaj li. Depi m wè se yon gwo bandi, se presyon m ap bay pou n ban m imaj li. Se pa nòmal. Ebyen ofinal wi m jwenn imaj misye. Donk, kisa k pase lasosyete? Se pa yon aza yo arete misye. E m ta renmen konnen kisa yon avoka pral tante defann la. Bon, malerezman, bon, se djòb yo, ou konprann, yo ka toujou defann. Men atansyon. Polis tande wi, kòm nèg isi pa fè achiv, yo pa janm konnen si zanmi an te gen yon avi de rechèch la dèyè li. Lapolis Nasyonal Dayiti arete misye paske te gen yon avi de rechèch. Men l sou ekran, moun ki sou YouTube, Facebook. Non misye se Alexandre. E m kwè se sa t fè yon lè gen lè Marie Holène Jules te gen difikilte a yon polisye. Se paske yo gen menm non. Ou wè bagay la. Sa vle Lèlène te twonpe de a men gen menm non yo gen. Polisye a t ap plenyen di l gen konbyen tan lapolis se bon moun men gen menm non. E menm non yo genyen. Non misye se Alexandre. Prenon l se Ezekyèl e sa lapolis bay. Ti jwèt non misye se Ze. Wè nèg yo konn Ze yo pa konn Ezekyèl la. Se wo. Kisa yo di misye se? Men deskripsyon misye wi, chèf gang baz Pilat. Paske gen nèg ki genlè pa fè istwa peyi a. Lè m konn baz Pilat, se yon polisye k t ap dirije l, yon polisye an fonksyon. Misye te rele Andre. Mwen menm m ap pale w lè m te konn baz Pilat. Lè m fèk vin Pòtoprens, m te konnen baz Pilat, se yon polisye k t ap dirije l ki te rele Andre. Nan epòk sa a, m te rete Matisan. Te gen yon batay ant lame Ti Manchèt avèk Gran Ravin. Men Baz Pilat te toujou alye Ti Bwa. Potko gen Krisla nan epòk sa a, m kwè se Apoupanm ki te la, bagay. Te gen, m kwè te gen yon sèten Chuck Morris tou nan Fontamara nan epòk sa yo. Krisla se timoun ayè k vin la, li vin enpoze l, vin al pran plas kòm pi gwo chèf li. E misye di l pa gang. Mande w sa l ye, m pa konnen. Li se yon ajan de devlòpman, antreprenè, antouka. Polisye André, jisteman, se li menm ki t ap dirije baz Pilat nan epòk la. Nan yon fo lapè ant baz Pilat e lame Ti Manchèt, Roody asasine polisye a. Dizon nèg lame Ti Manchèt asasine polisye a. Bon, gon zanmi di misye te nan zòn teyat yo t asasine, men mwen m te sonje se te sou zòn plas katriyèm avni yo te asasine misye. Paske se anba m te rete. Ok. Apre sa, vin genyen plizyè lòt sòlda t vin pran grad, men pami yo se te Vlaw. Se Vlaw ki t ap frape, m sonje tout lè Vlaw t ap denonse ankò Magalie Habitant pou lajan asenisman an. Se Vlaw ki t ap kòmande. Enben, sa k pase, ta sanble Vlaw misye vin on ti kras dezète, Bagay sa yo, m kwè se misye ki ta al fè lòbèy tou sou lòt bò a Maryani, nan bagay Gresye, nan tè moun, pil, pil bagay. Ebyen, d'un coup, ti towo sa a ki te ti sòlda, misye vini ap frape. Ezekyèl. Repitasyon baz Pilat dans le temps. Se pa t yon baz ki te la nan fè kidnaping, etsetera, brake moun.